Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an premye janvye 2025, n ap di yon bòn fèt endepandans ak tout Ayisyen. E n ap di yon bòn ane avèk tout moun ki sou paj sa, ke ane 2025 lan se yon ane ki plis pwodiktif, ki pote anpil bagay pozitif nan vi nou ke ane anvan an. Men pa bliye mezanmi, anpil bagay ke ane an kapab pote pou nou, yo depann de diferan aksyon ke nou pral genyen pou nou pran pandan ane an. Si nou rete ap fè tout menm bagay yo nan jan ke nou te konn ap fè yo 2024, sa kapab rive ke rezilta yo se egzakteman menm. Pa genyen chanjman. Gen de chanjman pafwa si ke nou vle yo, se nou menm ki pou kòmanse pwodui chanjman sa yo. Jodi an premye janvye, Portaria Interministerial 51 an, li rantre an vigè. Nan videyo ke nou te bay, nou te fè yè la, nou te pale de detay sou viza imanitè ki andan Portaria sa. N ap raple pou petèt moun ki potko gen chans gade l, ke Portaria Interministerial nimewo 51 an, li pale prensipalman de 3 sijè. Premyèman, li touche kesyon viza imanitè pou Ayisyen ki ap viv ann Ayiti. Nou te fè videyo sou sa yè. Li touche kesyon rezidans pou Ayisyen ki deja anndan Brezil. E li touche kesyon pwogram Lula a, kòman ke sa pral ye. Apati de jodi premye janvye an la, pwogram Lula a, li fèmen pou nouvo aplikasyon. Sa vle di, pa gen posiblite pou yon moun aplike, daprè Portaria a, pou pwogram Lula, pwogram regwoupman familyal la ankò apati jodi a. Men, dosye yo te deja resevwa yo, ke s on dosye ki poko analize, ke s on dosye ki deja apwouve, ke s on moun ki deja voye pwotokòl nan anbasad lan, ke s on moun ki deja gen paspò nan anbasad lan, dosye a ap kontinye jiskaske ou jwenn viza w pou vwayaje. Dezyèmman, apati de jodi an la, pwosesis regwoupman familyal lan, li ta dwe retounen jan sa te ye avan pwogram Lula a, prensipalman nan OIM, jan ke OIM te konn bay randevou oubyen ou voye imel ale pou moun al depoze. Nou ap tann nan jou k ap vini yo ki nouvo oryantasyon ke OIM ap bay. Pa bliye ke depi nan mwa novanm lan, yo te anonse ke byento y ap bay detay de pwogram regwoupman familyal lan. Pa bliye, regwoupman familyal, li anndan lwa imigrasyon peyi Brezil lan, kapab gen yon pwosesis adisyonèl ke yo te enplemante ki fini, men regwoupman familyal an jeneral, li p ap janm kanpe. Fason ke yon moun fè l lan kapab chanje, men li p ap janm kanpe. Pandan ke viza imanitè lan diferan. Viza imanitè lan, nan nenpòt moman ke pa gen yon dekrè ki otorize sa, pa gen viza imanitè ankò. Donk, yè m te bay tout detay de kisa ki di prensipalman pou kesyon viza imanitè lan. Twazyèm bagay ke dekrè a pale de li ankò, se kesyon rezidans pou Ayisyen ki deja anndan Brezil. Menm jan sa te konn ye nan dekrè avan yo, li ankò nan dekrè sa a, tout moun ki se yon Ayisyen ki anndan Brezil, nenpòt jan ke w te rantre an, ou gen dwa a rezidans. Ke w te rantre legal avèk viza, ke w te rantre sou yon fwontyè san viza, si sa te posib ou t ap pase nan yon bwat alimèt anlè ou tonbe anndan Brezil, yo pa bezwen konnen. Depi w se Ayisyen, ou gen dwa a rezidans anndan Brezil. E pa bliye ke nan tout mond lan, nan tout listwa mond lan, Brezil se inik peyi ki fasilite kesyon dokiman legal pou Ayisyen. Depi yon bon bout tan, toujou genyen de akò, toujou genyen de dekrè ki an vigè, ki fasilite pou ke yon Ayisyen ki ap viv Brezil, ou pa viv ilegal, ou genyen aksè a dokiman legal nan peyi an. Gen de moun ki rantre nan peyi an la ki poko menm gen 3 mwa, ki te menm gentan gen rezidans yo nan men yo, ki gentan aplike nan regwoupman familyal pou de moun an Ayiti. E si gen kesyon sou Portaria Interministerial nimewo 51 an, nou kapab kite yo nan kòmantè. Malgre nou wè ase souvan ke mwen pa reponn kòmantè yo, men enfòmasyon yo ap fè pati de pwochen videyo yo. Mèsi anpil a chak moun ki t ap gade grenn videyo sa. Non pa m se Jonas Amazan. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.